Konnen ap vin ripòte live mwen paske m ap pale de yon fucking video. M ka pale de sa m vle djòl mwen pou mwen, m fè sa m vle ansanm avè l. M fè sa m vle a djòl mwen, m pale sa m vle a djòl. M pale de atis mwen vle. Depi yon moun atis, tout moun ka pale de li. Piga kenn kalanbè konprann, li ka vin met mizo nan bouch mwen, m ap pale de videyo. Èske videyo a bèl? Tati Mendel pral di w. Èske videyo a Tati Mendel renmen w? Li pral di w. Èske videyo a gen ti sansasyon ladan l? Tati Mendel pral. Se sèl moun ki pa ret a moun. Paske m pa mande moun prete m, m pa mande moun fè m kado. E si m mande yon moun prete, m ap mande w prete 10,000, 20,000, 30,000, 40,000. M pa mande prete 100 dola, m pa mande prete 50 dola. Ni m pa mande prete 25 dola, ni 20 dola, ni 10 dola. Sa vle di m se chèf pwèl mwen, m se krèk koko m. M se tèt krèk koko m. Paske m pa prete kenn koko nan men moun. M gentan ap mete m di m pral pale de videyo. On ekip ka renmen videyo a oubyen k ap pale chawony de videyo a, pran live mwen y ap ripòte l. Èske se nan se mwen k fè nou pa renmen videyo? Èske se mwen k fè nou pa renmen videyo a ki fè n ap vin ripòte paj mwen? 1800 moun nan nan boul figi w e m pral gen 3000. Kisa m ap di de videyo a mwen menm antanke yon jèn atis? Paske sa k fè m ap di m atis, m poko, m fè ti chante, m fè ti charabya nan mizik, ou konprann? Bon, bon, ayayay, sispann veye zafè moun, manman tripotay. Ou konprann? M fè ti mizik tou, sa vle di m ka pa gon bon manadjè ki pou pouse m, pouse m, mete m nan stidyo, fè vwa a par là le monde. Tankou mwen m t ap plis fè rabòday. Fò Tony Mix lage m nan rabòday la. M gen pou m rele Tony pou l lage m nan rabòday la. So mwen, mwen s on komedyen, m fè moun ri, m ka al nan klèb la, yo book mwen, m fè moun ri, m met anbyans. Sa vle di lè yon bagay fèt, of course, gen moun k ap di byen de li, gen moun k ap di mal de li. So ou pa bezwen fanatik yon moun pou di si yon bagay byen, si yon bagay pa byen. Mwen menm sa m pral di nou la, nan videyo a sa m renmen, mwen menm, m renmen tout. M renmen tout ti reyaksyon yo. Ou konprann? Sof ke nan reyaksyon yo, m santi se mwen ki pou te nan plas atis lan. M pa byen di ankò. E mwen ki pou te nan plas atis lan, ou konprann? Sa vle di, m renmen ti reyaksyon yo, tou lè bagay. M santi se mwen ki pou ta nan plas atis lan. Tout sa atis lan ap pran yo, e mwen ki pou ta pran yo. Tout ti vi atis la ap mennen nan videyo a, se mwen ki pou ta mennen yo, oh my God. Paske m anvi gen 3 zan. Oh my God. Depi se bagay atis la ap remèt nan bagay la, se mwen ki pou t ap remèt li. Se mwen ki pou t ap enjoy ti moman sa yo. Oh wow, mete gran cheve nan tèt mwen. Dayè m gentan gen dread pou gason ap koupe dread yo. Pou gason ap rale dread lan. Pou gason retire dread lan. Oh my God. Oh. Oh my God, this is a dream. I don't know. Is it really? It's reality? Oh, se ti gason anba m la. Oh, ban m ouvè pye m byen laj pou gason. Oh, this is a dream. Oh my God. Ok, timoun. So, kisa m t ap di de videyo a? S on videyo, sèl sa m ap di Blondie, congratulations. Paske m kwè Blondie gen, m pa sonje konbyen mizik li gen, kote ke li fè videyo yo, li travay, ok? So, mwen kisa m ap di de videyo a? Blondie s on moun mwen konn gade depi lontan. De ti fim, de sesi, de sela, de se lòt bò. Apre sa, lè m vin regade l ankò, se lè m, bon, se lè m potko atis, lè te gen gwo zen, bagay, lè yo t ap pale de zen, pil bagay, foto, bagay madivin ki te pran lari. Apre sa, se lè m vin atis, bon, m vin yon atis menm jan ansanm avè l. So, mwen, kounya la, mwen vin plis ap viv li sou Facebook. Videyo a, mwen menm, kisa m ap di? Se premye mizik Blondie jwe, Blondie chante san li pa avèk pèsòn. Ok? Nan sans ke san li pa avèk pèsòn, li pa gon moun ki met vwa tou, tankou li menm, li ba, tankou li sanse fè tout. Tankou selon tout sa l fè deja, mizik sa, videyo a, ou ka di ke gen ti chanjman k ap fèt. Aprè sa, sa m pi renmen nan videyo a, se ti pati, ti tonton, kòman l rele ankò? Oh, mwen ke bliye non ti gason an. D-Perfect oubyen J-Perfect, m pa sonje non ni. M kwè D-Perfect ap enjoy la. Sof ke sèl pwoblèm m genyen avèk Blondie nan moman an la, ti pati sa D-Perfect ap enjoy la, se mwen ki pou ta nan plas la, ou konprann? So se sa sèlman ki pral mete m nan zen ak gran fanm nan. Paske ti pati D-Perfect lan, se mwen menm Tati Mendel ki pou ta nan plas lan. ap enjoy ti moman sa yo. Alright? So, sa pral kreye yon ti zen, pral kreye yon ti pwoblèm. Paske, m santi m, ou konprann, m santi m blese, ou konprann? M santi ke, defwa lè m ap gad videyo an, m santi ke, m pa konnen, m pa konnen, ou konprann, m yon ti jan emosyonèl, ou konprann? Yes, sa vle di gen de ti bagay sa yo, lè w ap gade yo nan yon videyo cheri k ap, ou konprann? Yo, yeah, they mean something, you know? Yes, tankou e mwen k pou ta nan plas lan ap, ou konprann, ap byen pase konsa, ou konprann? Men apre sa, videyo a, sof ke li kout, li te sipoze pi long, se sa m panse. Apre sa, sof ke mwen menm sa m t ap tann lè videyo ap pran lari, pil foto ap pran lari, ti bout photoshoot ap pran lari. M te panse D-Perfect t ap chante, m pa panse se yon mizik sèlman li menm ki t ap chante. M panse D-Perfect t ap chante tou. Ok, paske nou konnen m se yon moun ki renmen D-Perfect anpil nan sans ke m renmen, nan ti mesye yo, m renmen D-Perfect ki konn chante, ki gon talan, gon ti gason ki rele Master Brain. Mwen renmen Master Brain anpil nan ti mesye yo. Mwen pa renmen Roody Roodboy ke sa. Lè m di w renmen an tankou fana, ou pa tèlman fan moun sa. But ou pa may tande mizik li. M renmen D-Perfect, Master Brain, Trouble Boy, Trouble Boy oubyen Trouble Boy, m pa konn kòman, paske non atis yo tèlman konplike. Sa fè 3. M renmen Fantom nan mizik li. M pa tèlman dèyè Izo. M pa tankou, m pa rayi l, m renmen kèk ti mizik li, but m plis renmen Fantom nan sans defwa lè w tande pawòl yo, sa k ap di yo, m plis renmen Fantom. Nan Barikad se plis Fantom avèk yon lòt, wi, ki kòmandan. Oh, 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 oh. M tolere l tou. Apre sa lòt yo, m pa may tande yo, but m pa tèlman fan yo. And then, paske menm kou atis, ou gen atis tou ke ou fan. Ok? Blondie, Florence, Master Brain, ke l te Richie, ke l te ti mesye Djakout yo, menm ke yo se atis, yo gen atis tou ke yo renmen, ke yo renmen tande, ke yo se fan tèl djaz. Ok? Apre sa, kiyès ankò m tolere ki gen Kadilak, oh, Kadilak son bonm. M tolere Kadilak anpil. Apre sa, kiyès ankò? Baky, m pa twò fan Baky ke sa. Kiyès ankò? Bon, ti mesye anpil. Ti mesye anpil. So, se sa sèlman, tankou gen, bon, jan videyo a soti a, gen moun k ap renmen l, gen moun ki p ap renmen l. Chak moun di sa yo vle, chak moun di sa k nan kè yo, sa yo vle di. Mwen menm se jis, ti pa, oh, Wanito, Wanito gen lontan m pa tande Wanito, Wanito genlè tonbe. M gen lontan m pa tande Wanito, wi. M gen lontan, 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 lontan m pa tande Wanito. Yeah, Vètè, oh, Vètè a son plon, son bonm. M tolere Vètè. Tankou mwen, ban m di w, menm ke w wè m pa tankou w sou Facebook. Ban m di w, zen masisi se zen ke mwen jere pou mwen vann tèt mwen, pou m fè lajan, pou m brase. An reyalite, m pa, dayè m pa met cheve. E dread, m dread dayè yon rastafaya m ye, ou konprann? M pa tankou lè m di m pa met cheve, m pa tankou mete zong, met cheve ap pran lari, m pa yon trans, m pa yon transeksyèl. Ok? Mwen jis yon omoseksyèl, yon moun ki renmen gason, ki vle viv a gason. But nan lari m nòmal. E pa pou di nan lari, lè m ap pran lari m nòmal, pandan se lè m lakay mwen m trans, non, non. Nan vi nòmal mwen m nòmal, m abiye nòmal, mwen viv nòmal. Lè m ap act, mwen act diferan selon sa m konnen nou menm k ap gade m la renmen, sa k pou fè nou ri, sa k pou fè nou rele m. Oh Tati Mendel ou fè m ri, kisa w gen pou vann la? M di w a m gen 7 krèm nan 300 dola, aprè sa m gen yon jip la 20 dola. Moun nan di a, m pa pral fè w vann 20 dola Mendel, oh pa di sa, vann mwen 7 krèm nan. M gen moun ki fè sa. M gen moun ki rele m ki di sa m gen, m ba l sa m gen, m ba l pri, li jis achte sa k pi chè a, l pa menm bezwen l menm pou l sipòte m. M gen 1 an 9 mwa m p ap travay. M pa mandyant. M pa janm vin sou Facebook vin mande. M pa janm rele entèl prete m 200 dola. M pa janm rele entèl prete m 20 dola. Si m ta rele yon moun mande prete, m ap mande w prete 2, 3, 4, 5 mil dola, 10 mil, 20 mil, 40 mil. E gen moun tou dèfwa, m ka fè espre m mande yo prete pou m wè yon bagay. Paske tout moun konnen Tati Mendel, n ap gen pwoblèm wi, but nou pa gen pwoblèm lajan nan moman an la. N ap viv. N ap viv, nou pa gen pwoblèm kòb nan moman la. Nan moman la, believe it or not, Tati Mendel pa gen pwoblèm kòb.